Jeanty. We're back at it again. Nou la retounen ankò. E fwa sa, oh, fwa sa, nou gen yon episode pou nou. Nou nan Makay Guest House. Yon guest house ki an Grandans, ki an Jeremi. E nou plase egzakteman nan avantajeux pou nenpòt moun ki ap vin Jeremi. E nou efektivman 2 kilomèt, 1 kilomèt, e sou bò dwat nou la, se ayewopò Jeremi an. E sou bò goch nou, se vil Jeremi an menm. Epi sa ki pi bèl tou, se ke ou nan yon anviwònman ki m ka di ou totalman an nati. Ou gen, yo pa koupe bwa yo, tout bagay ki te la anvan, e anvan yo te kòmanse fè konstriksyon, yo la toujou. E tou, ou gen yon dlo ki dèyè w ki tèlman ekstwòdinè. Oh, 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 oh. Oh, ban m di w, m p ap rete pale anpil. Ann rantre anndan, ann moutre w tout bagay ki la. E yon tou, pa bliye, se sa nou fè chak semèn, nou gen de episode ke nou moutre w, kote nou ale nan peyi a, nou moutre w ke peyi a se yon peyi de posibilite. Menm lè bagay yo difisil, li gen de posibilite ke yo t ap kache. Yo t ap kache, yo pa t vle wè w, m ap moutre w mwen, m ap moutre w mwen menm kisa ki nan peyi a. Pa bliye abone, like, e menm anvan ou fin gade l, pataje l avèk yon zanmi w, e anplis yon zanmi jeremiyèn, paske nou gen tout yon seri sou Jeremi ke nou ap fè la, so pataje l nenpòt zanmi, nenpòt moun ki sot Jeremi, pataje l a yo. E m ap tann ou nan komantè a, comment, pa bliye abone, bouton wouj la, ann antre. Jan ou wè la, nou nan youn nan chanm ki nan Makay Guest House. Ou ka wè ke li gen plizyè konfigirasyon ki posib. Ou gen yon kabann queen, ou gen yon kabann full. E sa ki enteresan tou, ou gen yon èkondisyonè ki fonksyone nenpòt lè ou vle fè yon ti cool, paske ou konnen imidite a, ou bò dlo, ou konn epi raje. E so, vrèman, sa vrèman enteresan. Men, youn nan bagay ki asire w toujou gen kouran, se yo gen 18 pano solè. M a di w ankò, 18 pano solè anlè a. Sa vle di ke li pa gen ratman de kouran nan kò Makay Guest House. E tou, douch yo vrèman eksepsyonèl. Yo gen estil ki rele raining shower head, sa vle di tankou lapli k ap tonbe sou ou. M poko vrèman wè sa Ayiti non. Li vrèman enstale lòt kote. M poko wè l Ayiti, men w ap jwenn li la a Makay Guest House. E view sa m ka di w se yon view ekstwòdinè. M ka di w e nivo ke m wè la jodi a la, mesye dam, e ou p ap rate, ou p ap rate sou depans nenpòt bagay pou view sa, but m ka di w ou p ap depanse anpil. M ap di w w ap depanse yon montan totalman nòmal, yon valè ke pa egal sa w ap depanse a. Sa m ka di w klè. Tèlman ekstwòdinè, wa t ap panse se Ayiti sa. M pran foto sa deja, m voye l di nou, m di kote w ye frè m? Èske se Potoriko? Èske se Sendomeng? Nou di se lakay ou. Se lakay ou wi. Mesye dam, gen moun ki leve mouri yo pa konn paradi sa ki nan men yo, men m espere ke paske w ap gade sa, ou konnen kounye a, ou p ap kite yon resous konsa gaspiye. Waw, kounya la, se lunch time li ye, nou gen devan nou la, pwason boukonnen, yams, bannann, diri, e corn, espanyad, anpil bagay la ke m vrèman m pa pale twòp paske m grangou la, manje, lè pou nou manje. E men m ka di w bagay ki pi delicious sou devan nou la, se Madanm Mirlène. M panse ke nou ka rekonèt li, se li menm ki t ap ouvè pòt la e nan videyo ki te viral sou tout YouTube, social media, etc. E li avèk nou la, bon, m ap tou pwofite avèk plat li tou plen la, li pral kite nou la, e pou nou di on pawòl, kijan, ban mwen avi w, kisa a Makay ki vrèman, I don't know, kisa ki a avi w ki pi enteresan? Bon, dabò anviwònman an, lanmè a, pyebwa, tout bagay sa yo patisipe nan yon dekoneksyon total, epi moun yo tou ki vrèman trè janti e ki te vrèman byen akeyi m. Jan nou wè la, nou gen breakfast la devan nou, nou gen de fruitay, nou gen mango, anana, fig, tout sa pou nou ka manje, nou gen anpil konfiti tou, si nou vle, ou konprann, jan nou vle l, nou gen tout opsyon yo la devan nou. E sa ki pi enteresan paske se dimanch li ye, nou gen soup joumou. M se yon moun, efektivman, chak dimanch ou chak otre dimanch, m ap enjoy yon bon plat soup joumou lakay mwen. E anplis, nou gen kabich, kabich yo fè l nan, yo mete l nan, yo mete l nan ti pen. E vrèman, yon stil de awonsòl, m ka di li efektivman, avèk ti pen w. E bon, m pale twòp deja. Ok, ban m plat mwen, m pral manje. Waw, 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 ou ka jwenn nou la a Anse d'Asie. Anse d'Asie se yon, efektivman, prèske yon beach prive, men li pou la piblik, men se yon beach ki tèlman kache, li nan wout pou an direksyon pou al nan ayewopò a. Si w pa yon moun pa konnen w pou di w, ou ka kite l fasilman, fasilman. Men, zanmi w m ye, nou zanmi, nou patnè. M ap di w, Anse d'Asie se yon beach, se yon plaj, se yon, ou pa ka rate l. Si w ap vin Jeremi, pase yon ti tan, frè m, m ap di w, sè m, m ap di w, kò kamera sa kite m, m ap retounen la pou m fè yon dezyèm twazyèm tan, cool, relax, poze. Moun te konn peche bekin, yo te konn rete anlè a la, epi ap lage zen la, ap peche paske pwason yo te jwenn. Tèlman yo te abiye, wi, wi. E mentnan, isi a la, m pral mete yon sistèm de son akoustik. Epi, kòm kav la se apeprè 100 mèt kare, nou pral gen yon gwo rado ke n ap ka kwoke la, epi n ap fè yon inèdtan la, tande mizik, n ap melanje mizik la avèk son dlo a. L ap yon bèl trip. Ou pou imajine w la, nou mete son, nou mete limyè. Donk se yon bèl atraksyon ke l ap ye. E pou Anse d'Azur, pou Jérémie, la cité des poètes. M ap ajoute tou ak koulè dlo a, se yon ble. Se m pa janm wè yon ble konsa. Turquoise. Turquoise. E vrèman enteresan, bèl bagay. Se yon excursion ke yo ofri la a Makay. N ap sijere ke ou mande pou li. Devan nou la, vrèman etone yo, plis moun ki pa vrèman konn bon istwa Ayiti a, se ke nou te gen yon lame ki te gen bato de gè, kòm yo di. So, se pa yon bato a vwal, se yon bato ki te fonksyone a vapè. E li te kraze avèk yon bato Angletè, men, epi li la, l rete. Depi 1885, la l rete. E men m panse sa se youn nan bagay ke ke w vin Makay Guest House, ou ka plonje, si gen moun ki snorkel. Ka naje, fè foto sou tèt li. Gen moun ka naje, snorkel, fè foto sou li, etsetera. So, wow, ok, so nou sot fè yon bèl ti tan la, nou te okay la, nou la nan plaj la, nou gen anpil bagay pou byen konprann kisa ki nan men w la. M panse nou fin moutre w tout, men jan w konnen an, yon vizit de yon pwopriyetè konsa pa fini si m pa pale avèk la pwopriyetè e konnen tou se pa yon sèl moun ki dèyè sa, li gen tout yon fanmi, se pitit gason, pitit fi, kouzen, papa ki mete ansanm e pou bay sa la. E avèk yon plezi m gen youn nan manm avèk nou la, François Chavenet avèk nou. Yes. Bonswa Chris, kòman w ye? M kontan wè w. Wi, wi, mèsi, mèsi. E François pral di nou kèlke pawòl sou istwa e plas la, e kijan sa vini, pou egziste? Ok, Chris, monchè, se yon plezi pou mwen. E jan m t ap di w la, e mwen vrèman kontan paske koneksyon te fèt avèk pitit mwen ki Monreyal. Donk, montre w jan monn nan entèkonekte. E lè li voye ba nou de videyo, de lyen de sa w fè, mwen menm pèsonèlman, m te trè pozitivman enpresyone. E jan m wè w te fè videyo sou Jakmèl la, e jan m wè w te fè videyo avèk zanmi m Joël Auguste k ap fè yon gwo travay nan zòn pa l la, paske rebwazman se youn bagay ki ekstrèmman enpòtan pou nou. E donk, isi a se yon kote ki espesyal, se L'Anse d'Azur, yon kote moun renmen, moun marye, moun divòse, moun enspire. Se sèl plaj sab blan ki pi pwòch vil la. Donk, lè yon nèg gen okazyon devlope yon pwojè isi a, donk se yon gwo responsabilite, paske ou pa kab fè erè. Ou oblije remèt yon bagay ki pral fè onè e fyète vil la. Dotan plis ke nou tou prè ayewopò a, nou a 2 minit de ayewopò a, nou nan koulwa ayeryen avyon, elikoptè, kèlkeswa sa k ap ateri la, li gen lèy sou sa k ap pase la, donk nou pa ka jwe avè li. Donk se pou sa ke fanmi an, depi sou papa m ki te yon nèg, yon vizyonè de grann klas, li te toujou wè ke pa sèlman Anse d'Azur, men Grandans lan se yon kote ki gen anpil a ofri e se yon zòn ki ta dwe devlope tout pwojè d'hôtellerie, de sa rele, de real estate, de devlopman imobilye e agwo-endistri, piske nou, Grandans, jan w konnen lan, se grenye de Pòtoprens, piske nan istwa nou, tout danre, e fwi, legim, yanm, tout viv alimantè yo, se pa batiman nou te konn voye yo Pòtoprens. Donk, se yon kote ki gen yon gwo repitasyon, anpil pluviometri, e nou gen de bagay ki trè patikilye nan depatman an. Nou gen pipirit, nou gen yon bagay yo rele djaka, nou gen piskèt. Donk, se pa de non ki sonnen nan tout kote. Donk, se de bagay eksepsyonèl ke nou genyen okazyon ofri de vizitè ki vin la. Donk, nan vizyon pa nou, isi a se yon sit kote nou pral fè yon bèl devlopman eko-responsab, sètadi avèk de bungalow k ap respekte de nòm ekolojik, k ap respekte de nòm sismik e de antisiklonik. Pou jwenn apwobasyon ministè di tourism nan kad pwojè sa yo, fòk ou respekte tout etid ke yo mande w fè. Donk nou menm nou fè sa e nou gen apwobasyon preliminè la. Men kòm pwoblèm enfrastrikti a potko rezoud, donk gran pwojè a poko deplwaye, se pou sa ke nou menm nou kòmanse sa nou rele faz 1 avèk guest house la, ki genyen ladan li kay istorik la de 4 chanm e nouvo building nan ke w wè avèk de chanm ki gen de balkon ki bay sou lanmè a, ki ba w yon ti pe tandans de sa k pral pase. E jodi a nou gen yon kapasite de 8 chanm. E sa ki ekstrèmman enteresan kounye a, e nou te konn gen yon pakèt moun ki sot deyò, jèn jenerasyon ki la a, e gen anpil moun k ap solisite, moun de vil la k ap solisite sèvis, yo vin fè fèt isi a, yo bezwen yon dine espesyal, yo vin isi a. E gen de moun ki menm di w, yo fin travay di pandan semèn nan, yo vin fè 2 jou la. E se de moun ki gen kay yo lavil. Donk, nou twouve sa se yon bagay ki, yon devlopman ki ekstrèmeman enteresan, piske kòmanse gen yon koneksyon ant sit la, jan n ap jere l la, avèk tout kesyon de vejetasyon, de kote agreyab, de kote nati la, e avèk vil la. Donk gen yon dyalòg pèmanan, nou gen de solisitasyon konstant ki kòmanse fèt, e de moun de tout aj, gen de jèn de 16, 17 an, yo di, a monchè, nou gen yon ti fèt nou ta renmen fè la, genyen de jèn mannken, de jèn fotograf ki renmen vin isi a, e nou menm n ap eseye wè kòman nou ka enspire moun fè dòt pwojè, de pwojè konplemantè, pa sèlman tout moun fè otèl, men gen de, fòk gen de bon restoran, fòk gen de nèg ki gen car rental, fòk gen de moun k ap bay de spa, k ap bay masaj, fòk gen de kote pou fè de ekskirsyon, ou konprann? Mwen deja fè yon lis de plis de 250 varyete de plant, d'arb, d'herb ou de fwi isi a la a, nan Anse d'Azur, e m poko fin fè dekont la. Donk se yon konsantrasyon, nou se yon peyi beni. E se pou sa m di w ke nou se yon Eldorado peyi a, paske la, nan espas sa la, mwen menm deja yon lis ki sou Excel, hein, avèk plis de 250 varyete de plant. Mwen sot fè, maten an mwen fè kameraman nou yo filme yon pye bwa ki trè ra, ki se sa yo rele palmier indigène, non syantifik li se Attalea crassispatha. Se yon palmye ki malerezman prèske eten paske li te gen yon po ki te pi di ke palmye wayal la, donk moun yo konnen. Lè lòm ap eksplwate bagay yo, li eksplwate sa ki pi valè, ki gen plis valè, apre sa l pase pwochen. Men, nou gen chans genyen l la a, e nou pral fè yon sistèm de idantifikasyon de diferan palmye ke nou genyen, tankou pa egzanp kòk ginen an la, wè, se yon palmye majestye ki la, e ke palmye sa yo rele palmye a lwil, palm oil pou moun ki konnen. Donk, se sa, donk, n ap mete anpil anfaz, nou pral gen yon seksyon ki pral okipe de timoun yo. Wè nan pati sa a, ou kote wè mi sèk sa la, nou pral gen tout yon seksyon de amizman pou timoun, glisad, kawotchou, tout kalite bagay pou yo ka amize yo pandan paran yo chita la, ap gen lèy sou yo. E pral gen de seksyon jeux de société, nèg ka jwe ping-pong, ka jwe bezi, ou ka jwe domino. Donk, e anba bèl vejetasyon sa ke nou gen chans gen isi a. Anpil plan, anpil plan. Ap fini jan e François di w, l ap gen 36 bungalow, restoran, tout bagay sa ap prè pou demare la a byento. Bagay yo ap pati an faz. Epi m ka di w, bon, pa rapò sa m wè la, enfòmasyon an ap anba, ou ka fè rezèvasyon, men tou, ou ka fè envèsman, paske sa m wè la, bon m di w, se tankou w ap envesti nan kòmansman Disney World, ok? Sa se yon bagay ki vrèman ap ekstwòdinè, te le plas, kon moun ap di, kon m ap di Jeremi, ah non, fò m fè yon jou Makay. So, ou gen de opsyon sa yo, enfòmasyon an anba, men, avèk tout enfòmasyon sa ki nan men nou, nou gen kèlke bagay nou vle montre w anplis, so, ann ale. Ok, so, kote nou ye la, e nou pat ka fin episode la san nou pat fè yon kout pye sou yon dezyèm pati Makay, e m ka di w sa vrèman ka montre le vizyon e le pasyon e tout, m ka di w kote le futur, e pa sèlman e pou Makay avèk tout bagay fanmi an ap fè, men pou de anbisyon Grandans, si nou menm nou tout te ka fè yon bagay similè. Èske kote nou ye la, nou sou yon teren e 17 hectare acre. Ok, 17 hectare acre. Epi nou la avèk bon zanmi nou, Steph. Mèsi, mèsi. Kijan nou ye? Nou anfòm. Anfòm? Ah, nou la menm, nou la. Mèsi a tout ekip ou ankò. Non, non, mèsi. Nou vini la pou nou ka montre bagay k ap fèt. Mèsi pou envitasyon an, se sa. Wi, wi. E sa ki dèyè nou la, ou ka wè plizyè stil de pyebwa, ou ka wè sitwon, ou ka wè bannann, gen yanm ki anba tè a la, anpil bagay ki ap devlope. And then, nan de zane, yon jenerasyon kon pita, ou gen yon bagay nan men w ke ou ka kòmanse vann, ekspò, e kreye de richès. Epi m ka di w, se egzakteman de estrateji sa ke Steph ap fè. Steph espesifikman deside, men ide a, men bagay yo, men kijan nou ka fè. So, ban moun yo konprann kisa, kijan w vrèman wè l. Èske m byen esplike l? Kijan w wè bagay yo apa? Ou trè byen esplike l. M ka jis ajoute ke m panse ke nou sipoze retounen vè latè a. Jan nou tout moun toujou ap di l, nou toujou ap tann de dat espesifik pou n pale de sa, men latè a, li dwe, li mande travay chak jou. Li mande travay chak jou, nou gen anpil bagay pou n fè, ekonomi peyi a te repoze sou agrikilti yon epòk. Se sa mwen etidye, m pa kwè li va ban m manti. Tout moun di l, paran m di l. E se sa nou, mwen nou kite sa, tout jèn parèy mwen yo kite sa, y al, yo pran moto yo, yo al chèche yon pi bon lavi, jan yo di. Men, m panse ke si nou tout nou striktire tèt nou e ke nou mete men nan, jan w di, kèlkeswa espas ke w genyen, nou kòmanse pa la, paske fò n kòmanse yon kote. Donk mwen, mwen deside avèk pasyon ke m genyen pou lanati, tout bagay sa yo, mwen deside pou m met men, e jan tout moun ap pale ke se aksyon, nou, n ap kite pale a sou kote, n ap fè aksyon kounye a. Donk jan nou ka wè a, m kòmanse, il y a quelques mois de ça, m plante sitwon, m gen 1000 sitwonye ke m ap plante, m gen yon plantasyon bannann ki kòmanse, nou gen manyòk, e tou mwen panse ke tout sa yo ap ka relanse ekonomi nou, ap ka ede e moun yo vwazinaj nou, ap ka ede e voye pitit moun lekòl, ap ka ede tout pakèt bagay ke nou ka fè avèk agrikilti a. Paske se yon bezwen de baz ke l ye, e nou konnen ke tout sosyete lè w gen yon pwoblèm de baz sa yo, moun pa ka manje, yo pa ka al lekòl, eksetera. Nou wè kisa sa bay avèk tout vyolans, tout bagay k ap pwodui. Donk nou menm nou vle rete, nou p ap rete sou sa, n ap rete sou bagay pozitif, bagay pozitif k ap fèt. Donk avèk konpayi m ke mwen kreye il y a 3 ans de ça, Plantavie Haïti, ke n ap ka swiv nou by the way, e mwen te vle, mwen pa di ke mwen te vle montre ke, e ke mwen vle montre ke o se mwen k ap fè yon seri de bagay, m pa vle pran l pou mwen. Se pou sa ke mwen itilize yon hashtag sou social media ki rele e pa jete l plante l, ke tout moun konnen, tout moun tande pale de li, men lè m kòmanse mwen wè ke se mwen ki te premye moun ki te itilize, alò ke se yon bagay ki la lontan. Donk li ede pou ke plis moun vin pran konsyans de kisa e lagrikilti a ye. Ou konprann sa m di w lan? Donk sa vle di ke ou ka wè ke avèk sa nou kòmanse la, si lòt moun vle fè l, ke yo fè l tou. Se pa sèlman mwen menm, pa gen afè de se mwen k ap fè l, se pou mwen l ye, se pou peyi a l ye. Ou konprann sa m di w lan? Se si Ayiti tout moun mete men ladan l, m pa di ke se pa tout moun pa oblije rete nan menm domèn nan, men si nou renmen l, si nou anvi fè l, e nou konnen, nou gen konsyans ke se sa k ap bon pou peyi a, ke nou fè l. Sa m di w la, mwen fè l la, mwen gen 30 an la kounye a, m gen yon pakèt bann ti jèn ke tanzantan mwen rele vin travay avè m, vin mete men, e yo byen kontan, e yo kontan tou pou yo wè ke yon ti nèg ki soti Pòtoprens retounen lan yon vil pwovens, tandiske yo menm y ap fè sans envès la. Ou wè sa m di w la, donk mwen vrèman kwè nan sa m ap fè a e ke m mete tout nanm mwen ladan l. E ke mwen ta swete ke de moun, menm si se 1%, 2% ke nou mete, jis mete paske peyi a bezwen. Donk mèsi pou sa, m panse sa ban nou vrèman yon bèl enspirasyon. E m byen kontan, se konsa nou ap fini episode la. Nou moutre w tout bagay, nou ale sou dlo, tout sa nou gen, nou pale avèk youn nan manm François e ki ban nou gran vizyon pwopriyetè a, e finalman nou fini avèk Steph ki vrèman ban nou mete baz kote fiti, pa sèlman yo menm, men Grandans dwe ye ap ye. Ke peyi ap avanse. So mèsi pou sa. E si jan si, se sa nou fè nan chanèl la, nou toujou ap ale ak nenpòt kote nou bezwen ale, nan nenpòt ki kondisyon peyi a ka ye, pou nou ka moutre w ke men solisyon an. Solisyon an se nan sa li ye. Si w renmen sa nou ap fè la, abòne sou kanèl la, pataje videyo a, tout moun jan renmen, paske nou gen tout yon seri la, ok, asire ke ou swiv tout seri a, nou gen anpil lòt episode nou genyen e nou pral genyen, e nou ap retounen ankò when we're back at it again. Peace.